Bonswa tout moun. Donk ou menm k ap travay e kèlkeswa nan peyi ou ye a, Brezil, Chili, donk ou pa janm rann ou kont kòman yo fè kalkil vakans. Donk nan videyo jodi a, m vin montre w kòman yo kalkile vakans nan kèlkeswa antrepriz w ap travay. Donk vakans e se yon dwa tout moun genyen, donk chak fwa ou fè yon ane w ap travay, donk yo dwe w vakans. E vakans nan lwa Brezil, men kòman yo defini l. Atik 134, li di, As férias serão concedidas por ato do empregador em um só período nos 12 meses subsequentes à data em que o empregado tiver adquirido o direito. Somente em casos excepcionais serão as férias concedidas em dois períodos, um dos períodos quais não poderá ser inferior a 10 dias corridos. Donk, depi w ap travay Brezil, ou genyen 12 mwa yo dwe w vakans. E vakans lan, donk se yon repo ke konpayi w ap travay la dwe ba ou. Donk yo fè kalkil vakans lan pa rapò avèk chak mwa w ap travay, yo dwe w 2 jou edmi de repo, sa yo rele li nan Brezil folga. Donk yo dwe w 2 jou edmi de repo chak mwa ke yo ba li non folga. Donk, nan nouvo lwa, li di ke a partir da entrada em vigor a reforma trabalhista, Lei 13.467 de 2017, ou 2017, desde que haja concordância do empregado, as férias podem ser fracionadas em até três períodos. E depi moun nan li dakò, e pa rapò avèk nouvo lwa, yo kapab fraksyone ferias la an 3 fwa. Li kapab vle pran ni an 2 fwa, li kapab vle pran ni an 3 fwa. Yo di depi youn ladan yo, li pa pi piti ke 14 jou, epi 2 lòt yo pa pi piti ke 7 jou. Donk moun nan li kapab pran vakans li an 3 fwa, an 3 fwa. E kòman yo peye ferias? Kòman yo peye l? Donk m pral fè kalkil la talè pou m montre nou kòman yo peye l. Donk lalwa di, de acordo com a lei trabalhista, o funcionário que sai de férias tem o direito de receber a remuneração mensal adiantada, mais um adicional, que equivale a um terço do pagamento. O valor total deve ser depositado na conta do funcionário até dois dias antes do início do período de descanso. Sa vle di, daprè lwa travay la, li di ke yon moun ki soti nan ferias, donk yo dwe peye li yon salè e adiantada, sa vle di yon salè, kòmsi yo ba w yon kòb e avans, e kòmsi yo ba w yon kòb an avans. Yo di ke kòb sa yo ba ou a, li ap genyen avè li tou yon tès, sa vle di salè ou te konn touche a divize pa 3, donk sa ki rete a lè ou fè divizyon an pa 3, donk e sa nou rele kosyan, donk yo pran yo mete li sou salè a. Donk epi kòb sa, yo dwe ba ou li 2 jou avan ou soti nan ferias. 2 jou avan ferias ou kòmanse, yo dwe ba ou li avan. Donk, pa egzanp, si moun nan ap soti nan ferias lendi, donk jedi, kòb sa li sipoze depoze sou kont moun nan. Paske 2 jou, jedi, vandredi, e samdi, dimanch, donk samdi, dimanch, yo konsidere yo kòm jou ki pa, yo pa konsidere yo kòm jou itil. Donk, kòb la dwe depoze pandan semèn w ap travay la. Donk, epi pou ou menm ou asire w ke w ap sòti nan ferias nan lendi. Donk, daprè sa lalwa di, kòb la dwe depoze sou kont ou 2 jou avan ou soti nan vakans oubyen ou soti al nan repo. Gen yon lòt kesyon ki trè, trè komen nan travay Brezil. Donk, sa yo rele abono de férias. Donk, gen moun k ap travay, moun nan deside, li di l ap vann yon kèlke jou nan ferias li, kèlke jou nan vakans li. Donk, lè moun nan li deside pou l vann kèk jou nan vakans lan, e donk konpayi l ap travay la, li dwe dakò pou l achte jou sa yo nan men moun nan. Donk, sa konn rive, moun nan gen yon pwoblèm lajan, sa yo rele pwoblèm pekinyè. Donk, moun nan li bezwen lajan, donk li pa deside pran yon mwa repo, donk li di l ap vann 10 jou ladan l. Men kòman, men kisa yo di, kisa lalwa di, e nouvo lwa di, oubyen nouvèl lwa li di sou kesyon abono de férias. O abono de férias, que antes era facultativo, agora é um direito garantido ao trabalhador. Sa vle di, pou moun nan vann nan jou l genyen yo, lontan yo te di li fakiltatif, men kounye a li se yon dwa ke lalwa garanti chak moun k ap travay. Donk li di, o trabalhador pode converter até um terço das férias em abono pecuniário, que corresponde a um terço do salário de base e deve ser pago com a remuneração das férias. Pa egzanp, yon moun k ap soti nan ferias, donk moun nan, li kapab deside pou l vann 10 jou. Donk 10 jou sa a, moun nan, li dwe touche li ansanm avèk kòb ferias la. Donk m pral montre w kòman yo fè kalkil ferias la, e ladan l, w ap wè kalkil 10 jou sa a, paske moun nan genyen yon mwa ki egal a 30 jou pou li fè nan vakans. M pral montre w kòman kalkil la fèt. Bon, anfèt, men kòman yo kalkile vakans. Donk, chak moun k ap travay li genyen 2 jou edmi pa mwa, donk li ta dwe repoze. Donk, si n fè 1 jou, 1 jou egal a 24 è, 2 jou egal a 48 è. Donk, lè n pran mwatye de 24, li egal a 12. Donk, ban m fè l pou nou. 24, 24 plis 24 plis 12. Li egal a 60. Donk, lè w pran 60, ou miltipliye l pa 12. 60 miltipliye pa 12, 12 mwa ki gen nan ane a. L ap ba w 720 è, 720 è. Sa vle di ou gen 720 è pou ta repoze. Donk, lè ou pran 720 è la, ou divize l pa 24, ki se kantite è ki gen nan yon jou, l ap ba ou egzakteman 30 jou. Donk, 30 jou sa, donk se 30 jou ou genyen pou repoze. Donk, anpil moun k ap travay, yo pa konprann kòman yo fè ba yo 30 jou vakans lan. Donk, yo pa janm rann yo kont poukisa se 30 jou yo bay, yo pa janm bay 31 jou, malgre gen mwa k pot 31 jou. Donk, yo pa janm ba yo l 31 jou. Donk, se konsa kalkil l ap fèt. Donk, kounye a, m pral montre w kòman yo kalkile kòb y ap peye w nan vakans lan. Men kòman yo kalkile kòb y ap peye w nan vakans lan. Si kanè w te siyen 2000 reais, 2000 reais, donk yon tèso nan kòb y ap peye w la, oubyen yon tyè nan kòb y ap peye w la, li ap bay tèl pati, tèl kantite. Donk, kantite sa l bay la, yo rele l un tiers. N ap divize kantite a pa 3. Donk, chak fwa w ap kalkile yon tèso, oubyen un tiers, ou divize kantite a pa 3. Donk, li bay 666 reais. Donk, 666 reais sa, li se yon tèso nan kòb y ap peye w la. Pa egzanp, yo t ap peye w 2000, kounye a, un tiers yo dwe ogmante daprè sa lalwa di sou kòb y ap peye w la pou yo peye w li an avans, kòmsi yo ba w yon avans. Donk, li egal a 666. 666 kounye a plis kòb yo t ap dwe peye w la, 2000 reais, l ap bay 2666. Donk, 2666 sa se kòb lalwa di ke lè w ap soti nan vakans, yo dwe peye w. Donk, men sa konn rive kantite a li varye pa rapò avèk lè w ap travay. Donk, yo rele li adisyonal noturno. Donk, sa vle di m ap travay nan nwit, donk yo oblije mete yon kòb, ke kòmsi se yon kòb de risk, paske m pa dòmi, epi m ap soti nan nwit, donk kòb sa, se yon kòb yo peye m pou kòmsi yo achte risk m pran yo. Donk, si m ta tonbe malad oubyen si mwen, pandan m ap soti yon bagay rive m, donk yo rele kòb sa, paske nan nwit li plis, kòmsi se yon lè ki plis pa pou moun ta ap travay, donk yo rele li adisyonal noturno. Donk lè sa, li ka vin ogmante sou kòb sa. Adisyonal noturno an ka vin ogmante sou kòb sa. Anplis, si pandan mwa, pandan ane ou fè w ap travay la, ou fè anpil lè ekstra, donk tout ka vin ogmante sou kantite kòb sa. Donk sa ka rive, ou wè kòb sa y ap peye w la, li pase a nenpòt 3000 reais. Donk kòb sa, se kantite yo peye w chak mwa, e plis un tiers nan kantite sa yo konn peye w la, nan 2000, pa egzanp, kòb kanè w siyen an, yo konn peye w la, ki egal a 666 reais, pran 66, plis adisyonal noturno a, paske w ap travay nan yon lè de risk, epi plis sa nou rele lè ekstra. Sa vle di lè w ap travay, w al travay samdi, w al travay nan semèn nan, ou travay plis lè pa rapò a lè ou ta dwe travay la. Donk tout sa li ka varye kantite kòb yo dwe peye w la. Nou konprann? Donk kantite sa tou, yo rele li, pa egzanp, 666 la, yo rele li abono de férias. Pa egzanp, m te di w ap touche 2000 reais. Kounye a, lè m divize 2000 lan pa un tiers, pa 3, li ban mwen 666. Donk 666 la, si m deside m di m ap vann 10 jou, yo dwe ban mwen 666 reais plis kòb vakans mwen an. Nou konprann, yo dwe ban mwen 666 reais plis kòb vakans mwen. Pa egzanp, m ta dwe pran vakans yon mwa, m pran vakans 20 jou, yo dwe peye m, kanè m te siyen 2000 reais, donk yo dwe peye m 2000 reais, 2666 reais, paske se kòb mwa plis un tiers nan kòb vakans lan, l ap ban m 2666, plis 10 jou m vann nan, ki egal a 666 reais ankò. Sa vle di kòb la, li ta dwe ogmante 2 fwa plis, plis adisyonal noturno, plis hora extra, sa nou rele lè ekstra. Donk si ou renmen videyo a, e pataje l avèk yon zanmi w. Anpil fwa, moun nan l ap travay oubyen li apèn rive Brezil, oubyen pa neglijans li pa chèche konnen enfòmasyon sa yo. Li sèlman konpayi a peye l, epi pwen ba. Donk, ti enfòmasyon sa yo, yo bon, e lè w konnen yo, e gen kèk kote w ap travay tou ki pa ka bafre w. Donk, mèsi anpil paske w pral asiste ti videyo sa. Bye bye.